Prezidan Joe Biden, swa administrasyon Joe Biden nan, yo kontourne jijman pwogram Biden nan, jijman sa, dosye ki devan jij la, ke yo pa konnen a 100 pou 100 kisa jij la ap fè, yo kontourne li. Donk, nouvo pwogram refijye ki vini an, yo enkli tout moun ki nan premye pwogram nan, yo fè yo elijib pou yo patisipe nan dezyèm pwogram nan. Sa se yon gwo avantaj moun ki poko apwouve nan pwogram Biden nan pral jwenn, ke jijman yo pè, yo genyen l, ke yo gen pwosè a, ke yo pèdi pwosè a, moun ki nan pwogram Biden sa a pral kapab patisipe nan pwogram refijye a. Se pa reflechi m reflechi m vin di w sa, se sa menm ki ekri e m pral kite w wè l ak je w, tande l ak zòrèy ou. M gen anpil bagay m te kab di nan domèn imigrasyon maten an, men mwen kòmanse avèk sijè sa yè swa. Mwen vle kontinye l, dekwa pou moun ki nan pwogram Biden sa a kapab konnen administrasyon an fè w, fè ke ou elijib pou w patisipe nan pwogram sa a la. M pral wè tout moun ki elijib pou w patisipe nan pwogram nan. M pral wè tou kisa k fè yon moun pa elijib pou w patisipe nan pwogram sa, nouvo pwogram yo fèk mete a. Donk, non sèlman sa tou, gon seri de ti detay ou dwe konnen, si w pa konn ti detay sa yo, y ap ba w pwoblèm. Rezon an li senp, paske nan premye pwogram nan, moun te ka nenpòt kote yo ye, men jodi a nan dezyèm pwogram nan, gon ti ajisteman ki fèt nan sa. M pral montre nou sa tou wi. M pral pale de sa ansanm avèk nou. Epi kesyon w te poze m yè swa yo, m pral make sure ke mwen reponn yo. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, l t ap make subscribe. Si l an fransè, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pa sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a. Ou kwè m ko salye w? Non! Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere n anfòm, si n ap gade videyo sa a, nou la toujou. Nou di Papa Bondye ki anwo nan syèl la yon gwo bout mèsi paske li fè n kado yon jou anplis. Non pa m se MPA, se toujou yon plèzi pou m kapab founi w enfòmasyon. Si w apèn vini, men sa pou w fè, gade w wè la, la, la make follow. Donk follow, dekwa ke a chak fwa m monte yon videyo, ou menm pou ka vin sou Facebook. Men la tou, tou subscribe, subscribe timoun, subscribe de manyè ke pou w kapab fè chanèl la rive a 500 000 pou ane sa a. M ap kenbe w nan domèn imigrasyon, ou p ap janm manke detay nan sa ki gen pou wè avèk imigrasyon, medam e mesye. Donk, mèsi ou menm ki fè l deja, bourik chaje pa kanpe, donk fòk nou ale dwat nan detay yo dekwa ke pou n kapab rive, donk, konble vid ou nan dosye imigrasyon an. Pwogram Welcome Corps a, donk nou konn se yon ansyen pwogram Biden te lage, men lè l gade l wè pwogram nan konplike, moun yo pa pote boure sou li, donk li fè yon pase men ladan l. Pase men ladan l nan, se paske yo reyalize poukisa moun pa pote boure sou pwogram Welcome Corps a, se paske yo mete l nan yon kondisyon kote ke l pa nan avantaj moun yo, donk pa gen pèsòn sou latè k ap kite fanmi l ap soufri pou l ap ede etranje. Epi tou anpil moun enkyete, paske lè w tande pale de refijye, yo di w pou w resevwa yon refijye lakay ou. Men guys, ou pa konn ki moun. Nan politik, ou pa ka di pou m resevwa nenpòt refijye. Si mwen menm, m ap resevwa yon refijye, epi refijye w voye ban mwen an, se t yon moun m pa konnen l, e poutan se t yon ènmi l te ye pou mwen, nan kisa m pral ye? La, m pa t ap janm dakò ap resevwa de refijye ke m pa konnen. Alò, lè Biden lage pwogram sa a, li di refijye yo, donk, se yo k ap chwazi yo, moun yo pa pote boure. Kounye a l fè chanjman, li di ke ou menm ou kab chwazi ki moun ou vle antre, e jodi an la, li ta montre nou, nwa sou blan nan pwogram nan, yon moun ki te gen deja yon pawòl andedan. Ok, yon moun ki gen yon pawòl andedan deja, pawòl la poko apwouve, donk moun sa a kapab patisipe nan pwogram sa a. Ki trè enteresan, moun sa a kapab patisipe nan pwogram sa a. Si tout fwa ou menm ou son moun ki gen yon I-134 A andedan, enbyen ou kapab patisipe ladann. Nou pral wè sa t rele admisibilite nan pwogram nan, paske yè nou, yè swa nou pat gen tan wè jan de bagay sa yo yè swa. Ok, se jodi an n ap eseye wè yo ansanm, epi nan admisibilite a ou kapab wè donk moun pa w la ou kapab ou te aplike pou li a, Joe Biden di konsa, enbyen moun pa w la w te aplike pou li ki pa apwouve a, ou kapab vini ranpli welcome corps pou moun sila. E pa kont, fòk mwen di nou bagay la byen, lè ke w al chèche peyi admisibilite, ou pa wè Ayiti. Ou pa wè Ayiti. Yo menm di w non pou Ayiti. Men an menm tan, yo tou di, yo tou site non Ayiti avèk tout lòt peyi yo, donk kòm lòt peyi ki nan pwogram nan, donk tankou Kiba, Venezyela, Nikaragwa, donk yo mete peyi sa yo kòm lis de peyi ki ka patisipe nan pwogram, nan pwogram sa a ki se pwogram Welcome Corps a. Welcome Corps a, pou moun ki pa konnen l, li son pwogram ki tipikman pou moun ki refijye. Ok? Li son pwogram tipikman pou moun ki refijye, ki pou lè refijye. E refijye sa yo, yo menm bay de dat kote moun sa yo te dwe deja aplike. Te dwe deja aplike menm. Yo menm bay de dat. Ann gade l ansanm, n ap pataje ekran nou. N ap pataje ekran nou, epi avan m pataje ekran m, ban m make sure mwen kote mwen dwe ye a. M kwè se la. Yon moman, guys. Se trè trè enpòtan. Sa m pral pataje la ansanm avè w la. Ban m yon ti moman pou m kapab set up sa epi ba ou ba la. Egzakteman jan medam yo, donk yo renmen l lan, se konsa pou m bay li. Nou pa ka bay li lòt jan. E lè m te ap swiv enfòmasyon sa a, li te vrèman fè mwen kontan. Ou konprann? Li te vrèman fè m kontan paske m konnen ke se yon bagay Ayisyen pral renmen anpil. M deja la, m deja rive, se sèlman m ap set up pou ke ou kapab jwenn detay yo. An atandan ou menm, si w potko abòne, abòne pou w kab jwenn detay. One second. Bonswa Naïna, kòman w ye? Kontan wè nou. Alright, e nou konnen m toujou pataje enfòmasyon sa yo, rezon an se ke se pa de enfòmasyon ap kreye yo ye, donk pa gen okenn rezon pou w kache yo, se don son de enfòmasyon, se paske se sa sistèm nan di, se li menm w ap pataje, donk nan sans sa pa gen okenn rezon menm pou w pa konnen sous enfòmasyon an kote l sòti. Ann gade nan admisibilite a, ki moun ou kapab parene? Ki moun ou kapab parene? Ki moun sponsò a kapab sponsorize? Gwoup de 5 ameriken. M kwè w konn sa gwoup 5 ameriken an, paske pwogram sa se 5 moun ki mete ansanm ki fè l. M espere ke w te la yè swa, ou di mwens ou gade videyo yè swa pou w kab gen plis ide. Paske sa se yon swivi de videyo yè swa la. Si w pa t gade sa yè swa la, ou kapab gen ti difikilte pou konprann sa n ap di la. Men, si w pa t ko gade sa yè swa, ou ka gade sa. Lè w fini ou gade sa yè swa la, e konsa sa ap ede w konprann pi byen kòman pwogram sa li menm l ap fonksyone a. Se yon gwoup de 5 ameriken oubyen de 5 moun ki rezide nan peyi Etazini ki kapab parene yon refijye oubyen yon fanmi alafwa. Ou kapab parene yon refijye oubyen ou kapab parene tou tout yon fanmi alafwa. M kwè jiska 10 moun fanmi an ka genyen pou kapab parene l, pou kapab sponsorize l, ou dimwens pou kapab ranpli pou li. E vous ne pouvez démarrer, ou pa kapab demare soumèt yon sèl kandidati, vous ne pouvez démarrer et soumettre, ou kapab demare soumèt yon sèl kandidati pou moman an. Si demand ou a apwouve, w ap tann 3 mwa apre moun nan fin rive Ozetazini pou kab prezante yon nouvèl demand. Lè n di yon kandidati, ke se yon moun oubyen yon gwoup moun li reprezante yon kandidati. Ke l se yon moun oubyen se yon gwoup moun li reprezante yon kandidati. Men yon gwoup moun k ap viv menm kote. Là où la, youn, oubyen la ou la personne indiquée sur votre demande de parrainage peuvent être de n'importe quelle nationalité et doivent répondre à la définition d'un réfugié en vertu de la loi américaine et tous ses critères. Moun w ap aplike pou li a, silvouplè, li dwe reponn ak tout kritè yon refijye. Donk, e nou ka fon ti bak sou sa, nou ka fon ti bak ann gade kritè refijye yo. Ann gade kritè refijye yo. Donk, it's a lot of thing. Nou p ap gentan li tout, but it's a lot of thing. Donk, moun w ap parene a, fòk li reponn ak tout kritè refijye selon lalwa amerikèn. L ap viv andeyò peyi. L ap viv andeyò peyi orijin li. Li p ap viv Ozetazini. L ap viv nan yon peyi kote gouvènman ameriken li an mezi entèwoje refijye. L ap viv andeyò peyi orijin li. Li p ap viv Ozetazini. L ap viv nan yon peyi kote gouvènman ameriken li an mezi pou l entèwoje refijye parene yo e trete dosye yo. E sa se, ce sont des critères yonn pa yonn. Moun sa deja anrejistre o pli ta 30 septanm 2023 antanke refijye pa Ajans Nasyonzini pou Refijye, HCR, pa gouvènman peyi kote l ap viv. Ok? Oubyen refijye de nasyonalite, oubyen ou refijye de nasyonalite kibèn, ayisyèn, nikaragweyèn ou venezuelyèn, doivent avoir déjà déposé un formulaire I-134 ou I-134A en leur nom avant 30 septembre 2023. Ils doivent avoir été hors de leur pays de nationalité au moment où le formulaire a été déposé. Donk sa, c'est une vérité pure ki devan w. Sa vle di, li bay plis posibilite, d'après ce que je vois là, avèk moun sa yo, ki se moun yo te deja depoze yon fòmilè I-134 A pou yo, ki deyò peyi Dayiti. Sa yo ki Sendomeng, sa yo ki Brezil, sa yo ki Chili, etsetera. Ok? Donk, sa yo ki Sendomeng, sa yo ki Brezil, sa yo ki Chili, se nan pati sa m te vle rive ansanm avèk nou. Donk, moun sa yo, lè yo t ap depoze fòmilè la, yo te gen adrès yo deyò Lèzetazini. Donk, deyò Etazini, deyò peyi Dayiti. Moun ki nan peyi Ayiti, li pa gen estati refijye a. Fòk moun yo gen omwen 18 an. Si l se yon timoun, yo refere avèk paran yo. San eksepsyon, tout moun de mwens de 18 an dwa èt refere avèk paran biyolojik li oubyen titè legal li. Moun w ap aplike pou li an, ou dimwens li gen plis ke 18 an, si toutfwa l poko gen 18 an, se paran l k ap referans la. Donk se pou paran l ou fè aplikasyon an, e paran an li menm l ape donk rantre ak timoun nan. Mete byen, donk moun ki Sendomeng yo gen plis chans, moun ki Chili yo, moun ki Turquie yo, moun ki kote yo ye, ki Dubai yo, kote yo ye. M ap tou pwofite di Waldo Wilno kontakte mwen si toutfwa ou tande videyo sa. Donk moun ki deyò Ayiti yo, se de yo yo pale la. Pa bliye pwogram sa, li pa pwogram imanitè, li se yon pwogram refijye. Li se pwogram refijye. Ok? Donk, pa bliye tou, moun nan li pa gen dwa gen rezidans deyò peyi a. Oubyen men nan rezidans nan peyi li ye a. Donk, yon refijye, paske ou pral di, ok, mwen gen nasyon, mwen gen estati refijye mwen e nan peyi kote m ye a. But, men si w gen estati refijye, ou deja gen rezidans pèmanant, w ap vin pa kapab kalifye. Réinstallation aux États-Unis ne leur a jamais été refusée par le biais du Programme américain d'admission des réfugiés. Fòk moun yo gen 18 an e reinstalasyon yo Ozetazini pa t janm refize pa biyè Pwogram Ameriken Reinstalasyon dè Refijye. Si w postile pou w parene pou plis ke yon moun, tout refijye yo dwe aktyèlman ap viv nan menm peyi e yo prevwa viv nan menm fwaye yn fwa yo rantre Ozetazini. Sa se son de kritè ki trè enpòtan. Si w ap fè aplikasyon an pou yon pou plis ke yon moun, ou pa ka pran yon moun e yon moun Sendomeng, yon moun Brezil, yon moun Chili. Non, fòk tout moun yo, yo menm kote, yo nan menm peyi aktyèlman. E non sèlman yo nan menm peyi, il fo ke moun sa yo, mèdam e mesye, yo planifye viv nan menm kay lè yo rantre nan peyi Lèzetazini. Si refijye oubyen fanmi refijye a posede deja on nimewo de dosye pou dosye pou pwogram pou pwogram ameriken admisyon refijye ki se USRAP oubyen pwogram afgan viza imigran espesyal, ou ka soumèt demand lan pou ou pa ou ka soumèt demand pou kapab parene moun sa a kèlkeswa anplasman aktyèl moun nan. Sepandan, menm jan w sot di la, ou pa kapab oryante minè ki pa akonpanye pa atravè Welcome Corps. Tout moun, tout, toutes les personnes à qui vous demandez un parrainage devront passer le processus de sélection. Tout moun ou mande pou w kapab parene yo, yo dwe pase pwosesis seleksyon an e kontwòl refijye gouvènman ameriken pou pouvwa reenstale Ozetazini. Pa gen okenn garanti ke moun ke w mande pou w parene yo, y ap otorize vini Ozetazini. Èske n tande? Sa e trè enpòtan pou n konprann. Ki moun ki pa elijib nan pwogram nan? M ap redi sa ankò. Tout moun ke w mande pou w parene yo, y ap fè yon kontwòl sou yo, oke, pou wè èske yo elijib. Pa gen garanti ke moun ou mande pou parene yo, y ap elijib. Bon, se tou nwa fè nòmal. Menm jan pou pwogram Biden nan, ou fè aplikasyon an pou moun nan san garanti. Menm jan lè w ap mande viza, viza ou pa gen garanti. Ki moun ki pa elijib pou patisipe nan pwogram sa? Dekwa pou nou pa fè kòve, ap pede pèdi tan, panse w ap fè aplikasyon l ap mache. Non. La a vin gon ti pwoblèm wi. Ti pwoblèm nan nou wè l, e m swete nou wè l ansanm e nou konprann li. Pwogram nan, li pa pou moun ki Ayiti. Pa kite pèsonn blofe nou. Pwogram nan pa pou moun ki Ayiti. Si w gon moun ki Ayiti, goumen, priye pou l reyisi nan pwogram Biden nan. Si w gon moun ki Ayiti, priye pou ke li reyisi nan lòt pwogram Biden nan. Men pwogram nan pa pou moun ki Ayiti. Li se pou moun ki deyò Ayiti silvouplè. Fòk moun nan deyò Ayiti. Si l pa deyò Ayiti li pa elijib. Paske yo pa pretann ke w ka refijye nan pwòp peyi w. Yo pretann pou w se yon refijye fòk ou deyò peyi a. Èske n konprann? An nou kontinye gade detay yo ansanm. De yon seri de peyi w ap viv, les personnes, de moun k ap viv nan yon seri de peyi, yo pa elijib pou Welcome Corps pou moman an. Ok? Nan gon seri de peyi k poko elijib pou moman an. Gen plizyè rezon k kab koz moun yo poko elijib pou moman an. Sa kapab akoz kondisyon espesifik ki echape w kontwòl Welcome Corps, pa egzanp, nou pa kapab aksepte de demann, yo pa kapab aksepte demann refijye e avèk yon seri de peyi ke Lèzetazini pa gen relasyon diplomatik. Si nan peyi kote w ye a pa gen relasyon diplomatik avèk Lèzetazini, ou p ap kapab non pli patisipe. Nan kèlke peyi, politik gouvènman yo, yo limite kapasite gouvènman ameriken pou entèwoje refijye. Gen peyi ki pa bay posiblite pou yo fè bay poze refijye yo kesyon. Nan ka sa ou p ap kapab. Et d'autres pays assurent déjà la sûreté et la sécurité des réfugiés. Donk, alò, la tou, la tou l vin konplike. Sa di fòk nou konprann bagay la la. Sa vle di gen peyi ki pa bay aksè pou Lèzetazini rantre pale ak refijye ki lakay li. Poze yo kesyon, fè entèvyou avèk yo. La, l ap difisil pou Lèzetazini. Ok? Donk, li di tou, si nan peyi ou gen refij la, ou se yon peyi ki, se yon peyi ki si, se yon peyi ki asire sekirite refijye a, lavi refijye a pa gen pwoblèm, donk la pa genyen rezon pou ke w patisipe nan pwogram sa a, paske l se yon pwogram ki pou refijye, pwogram, se yon sòt de pwogram de reinstallation des réfugiés, daprè sa m ap gade la. Donk, gen bagay ki pa twò, twò, twò enteresan. Gen bagay ki pa twò enteresan. Donk, avan Ayisyen al kraze kò yo, fòk yo gentan konn bagay sa. Gen bagay ki pa twò enteresan pou les Haïtiens. Paske nou menm nou bezwen bagay moun Ayiti ka patisipe. Bagay moun Ayiti yo pa ka patisipe ladan l. M konprann gen anpil nan nou, ka gen yon 10 000, yon 15 000, yon 20 000 moun ki gen moun yo deyò peyi a. Ou konprann? E, ou konprann? Anpil moun gen moun deyò peyi a tou. Deyò peyi a tou. Donk, men moun w ap kapab bagay pou li la, se moun ki te ranpli nan pwogram Biden nan deja, ki deyò peyi Dayiti, donk, epi w kapab fè aplikasyon an pou li. Egzijans kandidati yo. Ki enfòmasyon w dwe founi pou kandidati la? Ki enfòmasyon ke ou dwe founi? Men enfòmasyon yo pral mande w swivan sou refijye a. Enfòmasyon biyografik refijye a, tèlke non legal, dat de nesans, lye de nesans. Poukisa yo kite peyi yo e yo pa kapab retounen. Ke l saji de yon nouvèl referans, e ke l saji de yon nouvèl referans pou ke la oubyen moun, pou ke la ou lè pèsòn vyèn Ozetazini antan ke refijye ou qu'elle ait déjà un dossier avec le programme américain d'admission des réfugiés ou le programme de visa d'immigrant spécial afghan. S'ils ont un dossier USRAP ou SIV en attente, vous devez fournir ce numéro de dossier dans votre demande. Si toutfwa moun nan, li deja ranpli non pwogram refijye, fò bay nimewo dosye l la. Dokiman w ap bezwen pou aplike pou moun nan. Dokiman tèlke, copie de leur preuve d'enregistrement comme réfugié ou une pièce d'identité supplémentaire émise par le gouvernement. Ok? Dokiman tèlke kopi prèv moun nan anrejistre kòm refijye, yon pyès idantite siplemantè ke gouvènman an bay. Foto chak endividi telechaje. Si nou demande, si ou mande pou kapab parene plis ke yon moun, ou dwe enkli enfòmasyon sa yo pou chak manm fanmi an ke ou swete enkli nan demand lan. Nou rekòmande w pou kolekte enfòmasyon sa yo dirèkteman nan men refijye yo. Enfòmasyon sa yo ap itilize pa gouvèneman ameriken pou deside ka refijye yo. Ou kapab parene yon fanmi jiska 10 moun. Nou kalifye premye refijye ke ou enskri ke ou enskri nan demand lan de kontak prensipal la. Kontak prensipal la dwe aje omwen 18 an e l kapab reponn kesyon sou ansanm gwoup la. Tout moun yo dwe aktyèlman ap viv nan menm peyi ke kontak prensipal la. Tout moun yo dwe prevwa viv nan menm fwaye yn fwa yo rantre Ozetazini. Donk daprè sa yo fè n konnen la, tout moun e ou kab ranpli pou jiska 10 moun, jiska 10 moun ou kapab ranpli pou yo, l ap gen yon moun prensipal ki anchaje tout lòt moun yo, e moun prensipal la dwe an mezi pou l kapab reponn kesyon pou tout lòt moun yo. Ok? E kapab gen kèk lòt egzijans siplemantè pou refijye ki viv nan sèten peyi. Donk, selon peyi w ap viv la, kapab gen kèk lòt bagay yo kapab mande w. Chak refijye dwe satisfè a egzijans an matyè de viza de sòti pou le peyi dakèy. Refijye don reenstalasyon Ozetazini apwouve, yo responsab pou yo peye donk dè amand evantyèl an ka de depasman de la dire de lè viza afen dobteni yn otorizasyon de sòtir pou kite le peyi dan lekèl li viv aktyèlman, le gouvènman ameriken ne kouvrira pa sè kou. Donk lè ke w fin apwouve yo ba w yon dat pou w vini, si viza yo te ba w la li ekspire, w ap degaje w pou w peye pou yon lòt otorizasyon pou w kab vwayaje rantre nan peyi Etazini. Kisa k ap pase si yon moun pwopoze m oubyen mande m lajan ou sèvis pou m pou prepare yon kandidati? Pa peye l. Aksè a resous kandidati, ikonpri webina ebdomadè e reyinyon avèk coach kandidati, li antyèman gratwi. Menm si paren prive yo dwe evantyèlman kolekte fon nan kad pwosesis kandidati pou akeyi refijye yo, Welcome Corps li menm pa kolekte fon nan men gwoup parenn prive refijye yo. Donk pa peye pèsòn, paske menm si moun yo gen lajan pou yo peye pou ou, pou ke ou kapab patisipe, ki se 2425 dola, menm si yo peye 2400, y ap bezwen 2425 dola pou resevwa ou, men se pou resevwa ou, se pa pou yo peye Welcome Corps. Donk ou menm yo mande pa bay pèsonn kòb pou pèsonn kapab aplike pou ou nan pwogram sa. Ki responsablite yon gwoup parenn genyen? Lè yon gwoup de 5 moun, yo rantre yon moun ki sòt de responsablite yo genyen? Yo la pou yo ede refijye yo reenstale yo, ale lekòl, chèche kay, chèche travay, ede yo nan pèmi travay yo, ede yo mache nan biwo kote yo kapab jwenn èd. Donk, tout bagay sa yo, tout resous ki disponib, ede moun sa yo, ede yo aprann kou, kou pou yo kapab travay nan peyi Etazini. Youn nan premye bagay pou fè ede moun nan pou l pale anglè, lè ke l rive nan peyi a pou l pran kou anglè, kote l gratuit, kote l peyan, si w ap ede l kouvri l, ede l, etsetera. Epi mache nan zòn nan avè l, flannen avè l, fè ale retou yo pou l konn biwo yo pou kont li, jiskaske moun sa li kapab set up li. Donk, jiskaske l jwenn travay li sou kont ou. Trè enpòtan. Kòman m kapab prepare epi m kapab postile? La, li bay mwayen e pou moun nan kapab, premyèman, w ap fòme yon gwoup, e w ap pase an revi pwosesis kandidati yo, kote ke moun yo pral fè yon background check. Sèvis parennaj de baz, ou konnen w ap bezwen 90 jou. nombreuses ressources. Donk, y ap mete a dispozisyon w, y ap fè kou pou ou tou. Donk, pase an revi kritè elijibilite refijye yo, trè enpòtan. Asiste oubyen gade webinè de session de support d'application sur demande. Trè enpòtan, w ap gen anpil webinar ke w pral gade pou ke ou kapab aprann kòman ou menm tou w ap kapab pèfòme nan LINPA sa. Kisa k ap pase yon fwa ke ou soumèt kandidati la? E yo pral egzamine, ekip Welcome Corps a pral egzamine kandidati la. Ou pa kapab soumèt yon lòt kandidati toutan ke w poko jwenn repons pou premyè kandidati la. E w ap tann omwen 3 mwa aprè refijye w la fin rantre pou w kab aplike pou yon lòt moun oubyen pou yon lòt ekip moun. Si demand la aksepte, y ap enfòme w pa Welcome Corps e moun ke w ap parene yo, y ap oryante vè pwogram ameriken admisyon dè refijye. Yn fwa tout dokiman ranpli, y ap entèwoje y ap entèwoje w aletranje pa gouvènman ameriken an pou detèmine si yo admisib a estati refijye an vèti de la lwa amerikèn. Ok. Pwosesis sa li gen ladann egalman yon kontwòl de sekirite, yon egzamen medikal e sa ka pran di tan. Sèl refijye apwouve pa Depatman Sekirite Enteryè kapab reenstale Ozetazini. Se pa yon pwogram ki si fasil, jan tout moun panse l, panse l, panse l la, trè enpòtan. Yn fwa ke reenstalasyon refijye ke n swete parene yo, yo te apwouve pa Depatman Sekirite Enteryè, Òganizasyon Entènasyonal pou Imigrasyon ap òganize vwayaj vwayaj lan vè vil oubyen viyaj la. Refijye parene pa sektè prive e p ap benefisye yon tretman akselere oubyen preferansyèl nan kad tretman USRAP. Tout refijye soutni pa Welcome Corps y ap soumèt a menm egzijans de tretman e de kontwòl ke tout lòt demandè estati refijye. Donk, sa vle di, se pa paske se yon ekip prive ki ap ki ap ranpli pou ou, konnen ke w se yon moun espesyal, pa gen sa. Sa se trè enpòtan pou yon moun konnen konbyen de tan sa ka pran pou yon refijye rantre nan peyi a, yn fwa ke refijye sa a nou fè aplikasyon an pou li. Donk, e tan yo, delè yo pou konnen konbyen tan sa ap pran, li varye selon chak ka. Ou dwe tann aske sa pran yon minimòm 6 mwa. Vwa l ka menm pran kèlke ane, apati moman ke w soumèt yon demand ke w ranpli. E ou pa kapab soumèt yon lòt demand toutan w poko jwenn rezilta premye a. Lè premye moun nan fin rantre, lè sa a w ap kapab fè aplikasyon pou yon lòt moun. Sa se detay ki genyen konsènan dosye nouvo pwogram sa a Biden li menm li mete deyò a. Donk, gen bagay m ko aprann maten an, ou kab wè si w ann Ayiti, ou pa bezwen twò kraze kò w paske l pa pou ou, li pou yon seri de kategori de moun byen detèmine, se moun ki deyò Ayiti, men de moun ki deyò Ayiti e ke yo te ranpli fòm I-134 a pou yo, moun sa yo, y ap gen chans pou yo rantre nan pwogram refijye sa a. Si gen lòt update konsènan pwogram sa a, m ap make sure ke m pote yo pou ou, ou p ap janm manke detay. Sa m ap mande w se pou w abòne, se pou w like, se pou w pataje videyo a guys, like, pataje, pataje, pataje tout kote. Donk mete nou klè kòm de lo. Vle pa vle pwogram Biden nan p ap kanpe paske w wè sa w gen nan men w, ou pa konn kisa w pral genyen. Èske n tande sa m di a? Ou wè sa w gen nan men w, ou pa konn kisa w pral gen. Pwogram Biden nan li menm, nou gentan wè l, nou gentan wè jan l ap mache. Donk men pwogram refijye a poko vini, se nan wout li ye. Donk la, nou plis grangou ke pwogram Biden nan kontinye fonksyone, li kontinye mache, li kontinye bay rezilta pou l bay, e chak jou li bay de rezilta, se chak jou gen de moun ki apwouve nan pwogram Biden nan. Si tout fwa w gen plis ke 6 mwa ou pa janm ko jwenn rezilta, ekri USCIS. e pa sispann tilandeng yo jiskaske ou jwenn yon rezilta nan men yo. Donk, lè w jwenn yon repons nan men yo, sa pral pouse al gade dosye w la nan sistèm nan. Pandan y ap gade dosye w la nan sistèm nan, selon ajan k jwenn li an, li gen dwa transfere l, di dosye sa gen plis ke 6 mwa yo pa janm gade l, voye zye gade l. Se trè, trè enpòtan pou nou fè sa, medam e mesye. Gen plis nouvèl sou imigrasyon, m ap prepare yo, m kite sa a la nan pwogram sa a, epi pita m ap tounen. M gen dwa tounen menm avan 3 zè edmi pou m ka ban nou plis detay. M renmen n anpil. Pandan w ap gade videyo a, gade adwat, w ap wè yon bouton ki an nwa, ki make suscribirme. Sa se espanyòl. Si l te an anglè, l t ap make subscribe. Si l an fransè, l ap make s'abonner. Klike sou bouton sa. Lè w fin klike sou li, w ap wè l gen yon ti klòch bò kote l. Klike sou ti klòch la tou. Sou ti klòch la, w ap wè lè w abòne, otomatikman l pa sou premyè opsyon an. W ap wè flèch la sou dezyèm opsyon an. Retire flèch la sou dezyèm opsyon an, mete l sou premyè opsyon an ki se tout. Sa vle di, chak fwa m monte yon videyo, w ap jwenn notifikasyon an. Epi pa bliye, lage yon like anba videyo sa a.